Men Marco, bon, si w di w nan peyi, n ap pale de pati politik. Alò, bagay ki pase nan Ayiti an aksyon la, bon, mezanmi, nou gen istwa peyi. Kòman? Sa k pase? Bon, kan nou gen istwa peyi la. Sa k pase? Yo chwazi yon moun yo panse k ka genyen? Nan klas li, nan pati politik, li ka deside kandida pou ASEK. Men, e kisa l fè? L ap grandi, li soti de ASEK la, li vini, l al kandida pou kazèk, li vini fè klas toujou, li bay rezilta, nan pati an, nan kominote kote li ye a, epi kounye a l deside l kandida pou depite, depandaman de objektif li, li ale o Sena, li pran tan, epi li ale a la pi wot majistrati siprèm de Leta. Sa w vle di la? Kisa w vle di la? Fritz Chéry, sa w vle di la? Sa w vle di? Se itinerè pa w la sa te ye tou? Men jisteman, depi nan radyo, m kite radyo plizyè fwa, m retounen Gwo Mòn, m al gade, m ap swiv kòman kesyon devlopman ye, m ap swiv kesyon politik la, m pa t ladan l aktivman. Men ekoute, non, pati, frè m, Marco, m al, imajine w, imajine w, m ale kandida an bon pati, ki avan m, avan m, te gentan genyen eleksyon k fèt, pati a t al nan eleksyon. Pati sa a te twazyèm nan eleksyon an 2006, Ayiti an aksyon. Twazyèm ki bò? Nan Gwo Mòn? Yon mouvman depatmantal, yon mouvman rejyonal. Ok. Mentnan, pati a te twazyèm. Nimewo 1 pati an, lè sa m Vizyon 2000, kòm prezantatè, kòm jounalis akredite o parleman, m ap aprann kòman bagay yo ap fèt. Finalman, j'ai été courtoisé par le responsable du parti. M ale pou m al reprezante pati a, paske te gon kowòdinasyon kominal, en, ki yo menm dakò aske mwen kapab entegre pati a. M al nan eleksyon an 2010, j'ai gagné dès le premier tour. Mwen vini nan palman an, aprè 4 an, mwen retounen nan eleksyon ankò, mwen genyen ankò nan premye tou avèk plis de vwa ke m te fè an 2010. Mentnan, nan pati an, genyen yon depite ki li menm, depi 2006, l ap genyen eleksyon li menm tou dè le premye tou. Garcia Delva. Non, non, non. Cholzer. Cholzer? Ah, ok. Kòman Garcia? Garcia se lapèn, menm jou l enskri lekòl la, li tou senatè. Li tou kandida pou senatè. Jou l enskri? Li poko menm ouvè ti livrè ki di men sa Ayiti an aksyon ye. Epi, kounye a, Cholzer Chancy. Depite eli, eli. Eli twa fwa. Dès le premier tour. Dès le premier tour. Mentnan, li menm, li te manifeste entansyon pou l t al kandida o Sena. Ok? Otomatikman, l fè m pa de sa, men se nòmal, mwen menm, mwen vini aprè, m gen eleksyon de fwa dès le premier tour. Epi w di? Ou di pa gen pwoblèm. Trè byen. Epi mwen, m di pa gen pwoblèm. Se Cholzer. Se Cholzer. Finalman, Cholzer vin prezidan chanm nan, Cholzer retrakte, li di l pa prale ankò. Li pa ka ale. On grenn moun ki vini aprè Cholzer gen de manda nan pati a, mwen menm. Ok? Le 6 avril, mwen ekri a responsab pati a. Tande byen, tande, Gary, a Marco. Mwen di responsab pati a, a, mwen enterese a Sena, wi. Si nou pa, si pati a pa t gentan gen yon pwojè pou li, oubyen si gon moun nou te wè, oubyen nou wè anndan pati a ki kapab genyen pi vit, m ap mache dèyè l san ipokrizi. Gen tèks sa la, wi. Valery, e Gary. M di m ap mache dèyè l, si gon moun anndan pati an ki ka genyen pli vit ke mwen menm, m ap mache dèyè l san ipokrizi. Responsab pati a Youri Latortue di ke, a, s on bòn ide. S on bòn ide. Ann wè pou nou pale plis sou sa. Ok? Aprè m rele senatè a, mwen di senatè a, fò nou avanse. Li di m, monchè, m di w s on trè bòn ide paske dayè se ansyen depite Dò Jan Preswa ki li menm te anfas Gracia Delva nan Machan. Wè, ki te depite nan 48èm lejislati anba pati a. Li retounen nan eleksyon, li pèdi. Se li menm ki manifeste volonte pou l ta al nan eleksyon. Senatè a di, misye p ap kapab ateri, li kwè ke se mwen menm ki kapab, ebyen, fè wout la. Senatè Cantave, m ale nan resepsyon Sena a, m jwenn senatè ap manje, senatè Annick te la, le sénateur de l'Ouest, comment il s'appelle encore? Kiyès sa te? Steven? L'ancien, alò, Steven Benoît. Steven Benoît. Se la. Hein? Cantave di, ah, depite, mwen se ou menm ki reprezante Haïti en Action la pou tyè Sena. M di, ah, nou pral gade sa pou nou wè, nou konnen bagay yo fèt nan pati a. A di, mwen menm m te prè pou gen eleksyon primè. Sa m vin aprann, m vin aprann ke le coordonnateur national adjoint du parti, Willy Jean Baptiste, ki apèn sot pèdi nan dezyèm tou, li menm tou, l manifeste entansyon pou l kandida. Mwen di Willy, ebyen nou pral nan primè. Paske kon se yon pati ke nou genyen, mwen m pa ka deside, paske, e Gary, w ap dakò, on nèg ki pran de manda nan pati, men otomatikman, nan direktwa pati a, ou pa dè mwen, non? Ou pa dè mwen? Ok? Bon, se rete m rete, rete m rete, m pa janm jwenn yon apèl, m pa janm jwenn yon envitasyon pou kras reyinyon, pou anyen, m rete, m tande se Gracia Delva ki depite anba PHTK. Anba PHTK. Se li menm senatè Latortue chwazi kòm kandida pou senatè Latibonit. Anba ki pati? Haïti en Action, Gary. Ann kanpe la. Haïti en Action gen 5 depite eli ki nan palman an. Li gen 2 depite ki an balotaj favorab ki nan dezyèm tou. Li gen yon ansanm de katèl de majistra. Pakèt kazèk, asèk ki enskri anba pati a. Gwo Mòn, pa egzanp. Nou gen kandida asèk, kazèk. Bon, mezanmi, pou pati sa a, pa genyen de konpetans, pa genyen de moun ladan l ki kapab ale nan tyè Sena. Lach ton Mesi. Wi, pou vin. Pou vin. Mwen menm, mwen renmen di Maurice a. Sa a genlè vann pi chè. Sa a vann pi chè. Epi kounye a, ki agiman ki bay? Paske fò yo gen yon bagay pou lage. M pa lage yon bonm nan men w la. Scoop! De Gaulle. M pa lage l pou ou. Ki agiman senatè a bay? O wi, o Artibonite gentan gen 2 senatè, Bas Artibonite pa reprezante. Men ekout, Marco, an 2015, il y avait deux postes à pourvoir au sénatorial. Poukisa pa t gen yonn anwo, yonn anba? Eleksyon se pa nominasyon li ye, se eleksyon li ye. Sa k pou di ke moun ki pral kandida, k ap soti anwo a, ba Latibonit pa pral fè yon boum dèyè l, yo se li menm yo chwazi. Men poukisa n ap fè divizyon, sisyon ant ba e wo, kan il s'agit d'un département? Men m pa ka konprann. Epi de de, se yon pati ke n gen, diskisyon ap fèt anndan pati an. Èske pati an se sèl moun anwo ke l genyen, l pa gen moun anba? Alòske senatè Bègòm anba. Alòske nan chat la li di, depi gen eleksyon fò gen yonn anwo, yonn anba. Hein? M pral ba w sa k pi grav, e Gary. Avanse, Fritz. Alò, gon bagay ki yo di w wi, o Gwo Mòn poko pare pou bay senatè. Ah bon? Wi, Gwo Mòn poko pare pou bay senatè. Enben wi, Machan Desalin pare li menm. Li menm li pare, li pare. Wi. M pral ba w sa k grav. M pral sezi vandredi a pandan m Senmak, m antre nan market, epi m pral aprann gen 2 jèn gason ki apwoche m ki di a, Depite cheri, se ou menm ki pa vote pou Marc Antoine nan eleksyon primè Haïti en Action ki fè li pa jwenn banyè a? M di, oh, kòman sa? De mesye tonbe fè diskisyon avè m. E finalman, yo rele Marc Antoine. Marc Antoine parèt, ki se direktè radyo tèt a tèt nan Senmak. Wi, Marc Antoine k al sou boukliye kounye a. Ou k al sou boukliye, wi, Valéry e Gary. Marc Antoine di m konsa, senatè a te pwomèt li banyè a. Senatè a di l se mwen menm ki pa vote pou li nan eleksyon primè a, wi. Senatè a bay yon manti sou ou. Se mwen ki pa vote pou li. Marc Antoine Adolphe di se mwen menm, senatè a di se mwen ki pa vote pou li nan eleksyon primè a. M vote pou kòlèg mwen. Palmantè pa trayi palmantè. Ah, ou M vote pou kòlèg mwen. Se ou k vote pou Gracia? Pandan se tan mwen m son viktim. Men non, se grav. Oh, grav. Non, se plis ke grav. Hein? Se plis ke grav. Imajine w poukisa yon moun bezwen grandi anndan pati. Poukisa ou bezwen fè efò tou anndan men. Suivez mon regard. Al gade ansanm de pozisyon ke m genyen anndan palman an, de janvye pou rive jodi a, epi wa konprann. Latibonit pa gen dwa genyen de sipèsta. Fritz chéri, Si w vle pale, ou mèt kontinye pale toujou, men nou menm nou fin edifye wi la. E pa sa? Ou edifye? M edifye. Ebyen, m ap di pou tout moun Gwo Mòn, li klè ke, e m te etone, m aprann ke Gwo Mòn poko pare pou l ye senatè. Sa fè m mal anpil. Se sa k fè m mal. Se pa kandida m p ap kandida, non. N ap pral kontinye batay nou zòt Gwo Mòn pou ke, imajine yon komin ki gen plis ke 70 000 moun an aj de vote, ki gen kat elektoral nan men, pa an aj de vote, men ki gen kat elektoral nan men. E silvouplè, ou te nan pati a, Gary, m pa t poko menm kandida. Willy al nan eleksyon, li genyen Gwo Mòn. Depi m antre, depi m pran Ayiti an aksyon, li poko janm pèdi yon eleksyon Gwo Mòn. Li poko janm pèdi yon eleksyon Gwo Mòn. Willy vin senatè, m pa t poko depite. A wi. Bon. Youri vin senatè la, al gade kantite de vwa ke Youri fè Gwo Mòn. Nan 40 000 vwa ki mete l senatè la pandan eleksyon an fèt nan 6 komin nan Bas Latibonit lan. M poko ap fè revelasyon. Ou poko ap fè? Non. Al gade konbyen vwa ke Youri Latortue fè Gwo Mòn pou l pa gon ti kè, yon ti minimòm respè pou moun Gwo Mòn. Pou l fè betiz ke l fè la. Pou l imilye Gwo Mòn jan l imilye l la. Kounye a w konn sa l ap mache fè? L ap mache dè ti djòb. Konprann? Al pwomèt moun ti djòb nan tout baz ki gen Gwo Mòn. Voye ti anvlòp. Se sa l ap mache fè la a aktyèlman. Èske se serye? Alòske tout diskisyon m gen avè l, se toujou diskisyon ke li pa janm, pandan tout tan ke l senatè, li poko janm fasilite yon moun Gwo Mòn jwenn yon kontra nan Leta, vwa pou ta jwenn yon nominasyon nan Leta pandan tout tan l fè. Tout sa k fèt Gwo Mòn, se mwen ki touse pye m, ki batay ki fè yo al Gwo Mòn. M fèmen je moun yo, m fèmen nen yo, m fè yo retounen vote senatè Latòti ankò. M fè yo retounen vote l ankò avèk plis de 10 000 vwa. Jodi a, Gwo Mòn poko pare pou l gen senatè. A, sa se grav. Sa se grav. E silvouplè, depi listwa Gwo Mòn, poko janm genyen yon moun ki tante. Menm, poko gen yon moun ki tante. Se premye fwa yon jèn gason Gwo Mòn al nan eleksyon, l pran 2 manda kòm depite. Pou la premyè fwa nan listwa Gwo Mòn. A wi. Jodi a, w anndan yon pati. E silvouplè, m pa chanje de pati, non. M pa chanje de pati. E m antre sou yon pati, epi m fè manda sou pati sa. Lè m pral pran dezyèm manda, m pran yon lòt pati. Pandan kounye a m bezwen yon lòt, m bezwen senatè, m gentan pran yon lòt pati. Nan 6 zan, m pase 3 pati. Ebyen, ba yo, se pati pou m pati yo ye? Non, men m pa konprann. Men m rete la, anndan pati a, m pran 2 manda ladan l. Ou toujou ladan l oubyen ou demisyone? A wi, pa fè sa. Ki avni m anndan l? Bon, ki avni m anndan l? Bon, ki avni yon depite k apèn eli la? Ki avni yon katèl, yon majistra ki eli anba pati a? On nèg ki pral kazèk la asèk anba pati sa, men ki, si se konsa bagay yo ap fèt? M renmen misye paske m pa renmen misye. Misye ka gade m nan je, misye ka di m bagay yo p ap fèt. Alò, pou yon nèg, paske m ap batay pou m di ke yon pati pa ka egziste nan depatman an, epi kounye a nou bay tout senatè, tout depite sa, nou toujou prezan nan palman, nou prezan nan koulwa pouvwa, epi pou pa ka al tè-nèv? Fritz Chéry. Gary, ou pa ka al tè-nèv non. Fò w vire al tè-nèv pou wè. Ou pa ka al tè-nèv non, Gary. Fritz Chéry. Ou pa ka al an Chouzon, Gary. Mwen konnen, mwen konnen, mwen konnen, mwen konnen. Fritz Chéry, Fritz Chéry. Fritz Chéry. Ok, m tande w. M ap poze w de twa kesyon. E klè. Ou panse ou ka bat Garcia Delva nan Latibonit lan? Oh, pa fè sa, Gary. Garcia Delva, al gade lis la. Garcia Delva pèdi, Garcia Delva pèdi bonè. Menm li t ap pèdi menm pou disiplin. Menm pou disiplin de pati. Ò, epi m pral di w, m sot nan yon awondisman, Gary, ki gen mwen menm kòm depite, gen Edouanel Chéry, ki se depite Ayiti an Aksyon, ki sot an wouj, gen Dulaurier nan pati a ki soti Tènè, ki limitwòf avè m, ki anba Ayiti an Aksyon. M gen Gonayiv, ti pati a, pati a gen depite Jacob Latortue, gen senatè Youri Latortue, gen senatè Cantave. Li gen majistra. Li gen majistra Ayiti an Aksyon. E nou gen depite Ayiti an Aksyon pou Fritz Chéry. Avan eleksyon epi pou Ayiti an Aksyon te pèdi. E kounye a, si l transfere tout estrikti sa bay Gracia, l ap gen? Si n transfere l? Ba, non, men koute, ou wè desizyon senatè Latortue pran an? Li montre se li menm sèl, wi, ki ka transfere tèt li. Paske l pa teni kont de lòt moun yo. Li pa teni kont de lòt moun yo. E Gary, Oh, youn nan depite yo ka wont di sa paske yo pè li, se mwen sèl ki ka pale avè l. Lè l ap pran de desizyon, lè l ap fè afè l, tout bagay ki tonbe nan men l, kenbe yo nan men l, nan Latibonit pou li menm sèl. Enben yo ka wont di sa. Pa gon depite anba pati a ki okouran de desizyon an non. Pa gon depite ki okouran de desizyon an non. Ki pa pran Gwo Mòn nan pou anyen, Gwo Mòn poko pare pou l ye senatè. Depi Tènèv, men mesye Tènèv p ap pare, se Michel p ap pare, Anch Wouj p ap pare. Men non. Men Fritz Chéry, ou konnen si te gon lwa ki te di lè w depite pou w kapab kandida o sena fò w demisyone, ou p ap ka tounen ankò, e Gracia Delva pa ta prale? Si te gon lwa ki te di tou pou kandida tou pandan w depite fò w pèfòman, fò w bay rezilta, fò yo wè ke w kapab fè djòb la tou. Wi, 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 ann pale tou non. Lè sa yo t ap ba l kanè. Ah, ok. Mèsi. Mizik. Antouka, m ap redi l, Gary, ankò yon fwa. M ap lanse apèl la pati politik yo. Pa envite moun vin nan pati yo paske nou bezwen regle afè pa nou. Non. Respekte, respekte komin yo, respekte moun ki vin nan pati a. Moun nan pa oblije gen menm pozisyon avè w. Ou pa ka sanksyone m paske mwen gen pozisyon ki diferan avè w nan palman, kan ke w poko janm fè yon reyinyon de pati pou w di men liy pati a nou fè fas a tèl kriz ke n ap fè fas. Nou gen yon kriz egi la, poko janm gen yon rankont ki fèt nan pati a pou di men ki pozisyon m dwe adopte, men liy pati a nan palman. Kounye a w pran pozisyon pa w, ebyen fò tout moun leve sou ou. Men non. Poukisa w pa te, ou pa t reziye w, ou ankese sa kòm ou se yon òm de pati, men w diskite avèk kòdonatè nasyonal la pou di misye, tande, men erè w fè, men bagay grav ou fè, san demisyone kanmenm. Paske la. Ah, bèl kesyon w poze. M panse Marco k t ap vin ak kesyon sa, paske li toujou gon yon pye an avan. Ban m di w, ou pa konnen ke samdi, samdi, enskripsyon ap fini a minwi. Ansyen vis delege Gwo Mòn nan, lè l wè sitiyasyon an prale konsa, li rele, li rele m nan telefòn. Li konvenk mwen pou m chita pale wi. Mwen di l pa gen pwoblèm, m ap vini kilè w vle rankont lan. Li di n ap fè rankont lan samdi maten pou nou vide kontansye yo. Epi kounye a n ap gen tan sifizan. Li envite Willy Jean Mathis kòm kòdonatè nasyonal adjwen pati a wi. O o! Vandredi, li fè yon fuit an avan sou Vizyon 2000, li konfime Gracia Delva kareman. Alòske rankont lan prevwa pou fèt samdi, Gwo Mòn. Kiyès ki fè sa? Senatè Latortue. Nan envite Vizyon 2000, li konfime Gracia Delva. Sonje sa m di w wi, lè m ekri l le 6 avril mwen di l sa. M pa di l ke mwen kandida pou senatè non. Mwen di l ke mwen gen entansyon pou m ta al nan tyè sena a si gen on moun ki mye plase ki ka genyen pi vit anndan pati a, m ap kanpe dèyè l san ipokrizi. Men gen anpil moun k ap voye mesaj ban m la, yo di ke ou trayi, ou trayi e ou konnen Latibonit e pa yon depatman ki janm vle mache ak Lavalas. Yo estime ou trayi, donk si e yo te chwazi, baz yo pa t ap vote w. Non, w ap pale de Lavalas, Lavalas ki sa? W al jwenn Privè? Non, mesaj wi, yo di w al jwenn Privè. Lavalas. Yo konnen menm devan Letènèl, m p ap janm Lavalas. Pa fè sa. Yo konn fè, yo konn se manti y ap bay. Yo konn Lavalas, Lavalas nan kisa? Yo konnen trè byen ke m p ap janm mennen, o non pa m, m p ap janm mennen komin Gwo Mòn bay Lavalas. Oh, pa fè sa non. Ou pa kou Gary Gavon la, Gary konnen mwen son viktim. Gary konnen m fè 13 jou, Gary tire lakay mwen Bòn Kalvè, m fè 13 jou, yo kraze m an poul lakay mwen Bòn Kalvè, pandan m nan final avèk Gary, m fè 13 jou ap dòmi nan final, tout moun pè, m di m ap gen final, m ap fè nouvèl, yo vin tire m nan yon final, Gary gen nan Gary, pale pale pou ki serye. Wi, wi, sa m ka di. Mwen Lavalas jodi a, mwen m se yon sèl wi, m gen 13 novanm 2003, m fè katouch mwen nan manifestasyon gwoup 84, Lavalas, pou yon pakèt jèn ki viktim, gen moun ki mouri, Gwo Mòn, yo mouri nan tout bagay. Sa vle di, men sa vle di. Ba yo eksplikasyon pou Privè a, kanmenm. Sa vle di, se sa y ap fè kouri. Se de Privè m ap pale. Y ap fè de, y ap fè sa kouri. Eksplikasyon m ap fè de Privè. E pa jodi a, e pa jodi a, si se Lavalas se konn a, gon lòt Lavalas ki vin jwenn mwen. E pa nimewo 1 switch tou. Ah, sa vle di ou di Youri, sa vle di ou di, se ou ou di Youri al jwenn Privè. Se ou ki di Youri al jwenn Privè wi Fritz. Wi, wi, e wi talè. E banm di w, e koute, se mwen kanpe sou vizyon 2000 mwen di malè a prezidan Privert, si l kondwi eleksyon bay lavalas wi. Se sou vizyon 2000 mwen di sa wi. Pou n ap di yo trayi bay lavalas. Moun ki di sa Lavalas ye, li kwè yo manje pandan mwen m t ap soufri a, yo t ap manje a Lavalas. Donk, yon bann sou kote ki fonsyèman anti Lavalas. Donk, Lavalas sot gen katèl majistra la, epi Jean Baptiste ap pale nou bay Lavalas. Enben, dènyè kesyon Fritz, kòm m wè jan bagay la ye la a, ou pa nan afè Ayiti an Aksyon ankò, w ap fè yo vote Jude, Moïse oubyen Jovenel? Non, m pa m ap fè yo vote Jude nan dènye eleksyon an, nan dènye eleksyon an, an depi ke yo rele m pou Jovenel trè ta, yo siyen pak yo avèk PHTK avèk Jovenel, yo pote l ban mwen 6 jou avan eleksyon an, mwen m di Jovenel, nou pou yo ban nou mèt pwopoze. 6 jou avan eleksyon an wi, yo pote Jovenel ban mwen. Pandan se tan m pa t nan siyen pak avè yo, m pa nan reyinyon avè yo, yo pran lajan nan men Jovenel, 6 milyon goud nan men Jovenel pou fè kanpay pou li. Konbyen? 6 milyon goud. 6 milyon goud. Epi kounye a, mwen chita Gwo Mòn, mwen rele Jovenel, m di, ki lè w ap vin Gwo Mòn fè yon rasanbleman tèt chaje pou Jovenel. E sèl rele nan radyo a mande l nan Latibonit, ki kote yo te reyini plis moun. Epi kounye a, al gade ki rezilta, al gade ki rezilta Jovenel te bay Gwo Mòn nan eleksyon prezidansyèl la. Epi kounye a, al gade nan Machan Desalin si Jovenel pa t pèdi. Men, ou pa ta lage l konsa, depite? Se sa, se sa, se sa. Nan Machan l te pèdi. M te okouran. Nan Machan, pandan gen depite PHTK. Alòske yo pote Jovenel ban mwen, pandan y ap konte lajan yo, ebyen mwen menm, mwen, yo pote l. Paske l pa nan PHTK. E lè yo vin avè l Gary, mwen di yo ke se Jovenel m vle. Pa nan katèl majistra PHTK. Jovenel. Kòm de fèt, kòm de fèt, Jovenel genyen katèl majistra pèdi. Pa m te di pèp la pou Jovenel ye. Men ou konsonmen l osi lontan, wi, depite, anvan ou resi mete l deyò. Sa ou te dakò avè l kanmenm. 6 milyon goud ou di a, ou te dakò avè l, ou te konn sa l te fè. Gade byen sa m pral di w. M pa, m pa, m tèlman pran frap nan men yo. Depi 6 oktòb 2012 mwen pran frap wi. Ou pa t kapab, jodi a ou eklate, ou di bagay la. M pa menm eklate. Se pa m mennen yo nan mi an pou fè dezòd. M mennen yo nan mi an pou fè dezòd. Epi yo pran nan pyèj la? Epi yo pran nan pwòp pyèj yo. Lè m rete kalm, m ap pouse lopozisyon. Paske pati a depi ou pa ka di senatè a amèn. Ban m di w yon bagay. Wi. Fritz, ou konnen ou menm a Youri n ap byen ankò. Ou konn sa. Ou genlè ou pa li lèt la? M poko li l. Ah, enben, m ap voye l pou ou. Epi pou m montre w ke m ap pale de kòdonatè nasyonal pati a. M ap pale de Ayiti an aksyon. M ka fè, m di, m ap fè tout, m ka fè tout lòt bagay ankò pou la koz de la nasyon. Men, pou nou nan bagay fè politik, w ap deside, non, non, nou pa ladan. Nou pa fè politik ansanm ankò. Mèsi anpil Fritz Chéry.